Ok, nou konnen jodi an se dezyèm jou egzamen. Yè, se ki matyè nou t ap fè? Filozofi, chimi. Filozofi, chimi. Kòman nou te wè de matyè sa yo pou yè? Nòmalman, egzamen an pa t osi difisil ke jan moun yo te panse a. Pou mwen menm, mwen te byen konpoze, gras Dye. Tout sa nou wè nan egzamen an, prèske yo fè tout avè nou. Ka gen kèk ti kesyon ke yo pa t gentan wè ansanm avè nou, men prèske tout sa yo fè avè nou, nou wè yo nan egzamen an. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di, pou yè, nou kwè ke chimi an li menm li te sou 300 pwen, pa vre? Wi. Men sou 300 pwen sa, konbyen pwen ou estime ou kapab fè? An rezime, pou yè, pou toulède egzamen yo sur 10, mwen fè 7. Sur 10, ou fè 7. Anfèt, sa merite a felisite. Men pou jodi an, se kòman sa ye, piske nou konnen ou deja konpoze youn. Se ki egzamen ou konpoze maten an deja? Syans sosyal. Syans sosyal. Reste w kiyès egzamen? SVT. SVT. Men pou syans sosyal la li menm, se kòman ou pase ladan l konparativman ansanm avèk chimi an yè, ou te byen pase, e kòman ou wè syans sosyal la pou maten an? Syans sosyal la, mwen konpoze pi byen ke chimi an. M santi m te nan anbyans, m te konpoze byen, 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 gras Dye. Tout sa nou te fè, nou wè depi nan sizyèm ane jiska NS 4, tout sa nou te wè nan fèy yo. E m santi m fyè pou egzamen maten an, m soti avèk yon boul jwa nan syèj kote m te ye a. Ok, nan syèj kote ou te ye a, se nan ki syèj ou te ye? Le PVDIC 2. Le PVDIC 2. Èske se premyè fwa lekòl sa li menm li voye elèv nan filo oubyen yo abitye voye deja? Epi di moun yo ki lekòl li ye silvouplè. Nou menm, nou se Collège Foyer du Savoir. Mwen menm se yon CF6 ki pran pawòl sou non lekòl Collège Foyer du Savoir. Se pou la premyè fwa ke nou voye elèv nan bakaloreya. Nou se premye pwomosyon e nou kwè ke n ap bay siksè 100 sou 100. Ok, e se premyè pwomosyon, e kòman èske direksyon li menm li fè nou santi nou te nan anbyans, li fè nou santi nou te lakay nou, e pa rapò se premyè pwomosyon, se kòman yo te akeyi nou, kòman yo te viv ansanm avèk nou diran moman sa, avan menm nou rive al nan egzamen an? Depi a la baz, m ka di depi nan preskolè a jiska NS 4, e direksyon an toujou kenbe nou fèm, yo pa vle nou lage bay, sitou nou se premye pwomosyon, yo pa ta renmen nou fè lèd, yo ta renmen ke nou reyisi. Yo te toujou akonpanye nou nan sa n ap fè. E nou ka wè jodi a, e 6, pandan n ap konpoze, nan moman poz yo, yo vin chèche nou tout nan syèj nou, yo mennen nou al pran ti van, rafrechi memwa nou, pale antre nou sa nou te wè de egzamen an, e kijan nou t ap panse e travay, jan nou t ap panse bay rezilta pou dezyèm egzamen an. Yo toujou akonpanye nou e yo fè nou viv, yo fè nou santi ke se frè ak sè e nou toujou nan anbyans tou. Nou remèsye lekòl la pou sa. E pa gen pwoblèm, e mèsi, nou te kontan ansanm avèk ou e nan mikwo Cosmo TV Show. Donk moun ki ap pale ansanm avèk ou an, se aspiran enjenyè Charles Whisky, le modèle de l'exception, un Balebenyan sakrifye e tèrifye. Alò, se ki mesaj ou te ka voye bay lòt timoun ki gen pou vini, oswa ki nan NS 3, nan lòt lekòl oubyen nan kolèj Foyer du Savoir, e pou ane pwochèn? Pran lekòl o serye, paske se pa kounye a ou pral wè enpòtans lekòl, se pi devan gen plas ou ta sipoze jwe. M swete nou, nou pran lekòl o serye. Mèsi.